Kote Ayisyen yo, mizè zonbifye yo, ba yo sèl, reveye yo. Kote Ayisyen yo, ann reveye nou, paske mwen wè mizè e zonbifye nou. Alò ke jodi a m vin ba nou sèl pou nou kapab kale je nou, pou 2 bèl jenn fanm sa yo kapab jwenn an jistis. Kote ke yo tiye yo e yo mete dife sou yo, yo detwi yon fanmi. Kisa n ap tann toujou? 2 medam sa yo se dènye gout dlo ki te nan bokit la, kote ke bokit dlo a li devèse. An nou ba moun sa yo jistis. An nou rele anmwey pou Jovenel Moïse li kapab jwenn jistis pou tout lòt pitit e malerèz ki tonbe anba bal asayan kriminèl yo. Mwen konnen ke kèlkeswa sa w fè sou latè w ap peye l, si w pa gentan peye l, pitit ou ap peye l, pitit pitit ou ap peye l. Tout moun ki te mete zam nan men moun sa yo, ki pou te detwi tout moun sa yo, espesyalman 2 medam sa yo. Jistis pou.